Melissa, kisa w ap fè konsa? Is she awake? What is she doing? Se pa anyen, se wout mwen fin chwazi. Sa pitit. Ki wout sa? Moman sa, James leve lakay li ak yon doulè nan tèt tankou yon batman tanbou andedan sèvo. Koneksyon an fèt, men chak kado gen yon ranje. Sispann! Kite m. M ap pran rad mwen rapid, kè m bat vit. Chak mouvman sanble ap prese m. Lanmou fè m pè, men kè m ap di m gen yon bagay ki pa nòmal. Mwen bezwen wè Melissa. Melissa. Piti fi m pa menm moun ankò. Li gade tankou yon moun ki anba fòs. Nou santi gen yon bagay ki pa bon. Gen moun ki manyen sa yo pa dwe manyen. Si se sa, nou gen pou konbat yon bagay ki deja antre. Kilès ki ta fè sa? Gen yon moun ki te fòse desten Melissa chanje. Sa ki pase w? Ki moun ki fè w sa? Papa frè m, tout bagay se pou nou ka rete ansanm. Melissa? Se pa ou sa. Ki moun ki fè w sa? Yon frison pase sou tout kolòn vètebral mwen. Mwen sonje rityèl la. Mwen konprann li pa anba. Been quiet since the ceremony. Quiet doesn't mean safe. Do you think it worked? We'll know soon enough. I hope we didn't. Did you feel that? Mwen te di w rityèl la mach men ou poko.